Gloire à l'Éternel. Bondye m nan beni w, mwen salye w nan non Jezi, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap tande nou nan lè sa a, se pou Senyè m nan beni w abondamman, jete gras li sou ou an kantite o non de Jezi. Se toujou sèvitè ou, frè ou, zanmi w Jacques ki pote ti ribrik sa a pou ou nan lè sa a, kèlkeswa kote ou ye, swa lakay ou, nan aktivite ou, swa dèyè volan ou, se pou Senyè m nan beni w an kantite. Nou. Donk, jodi a, sijè nou pral pale ansanm avèk ou se Jezi ale nan fèt tabènak Jwif yo. W ap jwenn lekti a nan Jan chapit 7 vèsè 1 rive nan vèsè 24, e n ap li pou ou yon sèl vèsè, jan n abitye fè l, se vèsè 17 la. Li di, Jezi reponn yo, Si yon moun deside fè sa Bondye vle, l ap konnen si bagay m ap montre yo soti nan Bondye, osinon si se pawòl pa m m ap pale, selon Jan chapit 7 vèsè 17. Nan leson pase a, nou te wè Jezi te fin anseye disip yo kèk verite konsènan kilès li ye. Anpil ladan yo te ale paske yo te estime pawòl sa yo te di anpil. Men, vrè disip yo te rete paske yo te estime, menm si pawòl yo te di, se sèl nan Jezi ki gen lavi ki p ap janm fini an. Jodi a, nou va wè Jezi k al patisipe nan fèt tabènak Jwif yo. Malgre Jezi te fin anonse frè l yo li deside pou l pa ale nan fèt la, li te vin ale kanmenm. Se te yon okazyon pou l te ansenye pèp la, kritike move atitid yo an rapò ak Lalwa a epi move fason Jwif yo te jije moun. Dispoze kè ou ansanm avèk mwen, nou pral wè kouman sa te ye e sa k te pase nan fèt tabènak la. Nan Jan chapit 7, liv sa a montre nou kat kategori moun ki te ostil oubyen ki pa t vle wè Jezi, oubyen n te kapab di ki te nan enkredilite parapò a Kris la. Premyeman, se te frè Jezi yo. Dezyèmman, nou te wè Jwif yo. Twazyèmman, chèf yo. Epi foul la li menm. Nou vle wè enkredilite premye kategori a, ki vle di frè Jezi yo. Men avan, ann gade ki sa fèt tabènak la te ye. Fèt tabènak la, se te youn pami twa pi gran fèt apre fèt. Se te fèt Pak la avèk Pannkot la ke Jwif yo te genyen. Yo te rele fèt sa a tou fèt rekòlt la. Nou gen yon istoryen ki rele Jozèf, ki se yon Jwif, nan liv Antikite Jwif yo, rakonte pami twa fèt sa yo, se te fèt tabènak la ki te pi gran epi pi sen pou Jwif yo. Se te nan fèt sa a ki te dire 7 oubyen 8 jou. N ap jwenn sa nan Levitik chapit 23 vèsè 34 a 44. Jwif yo te konn di Bondye mèsi pou rekòt jaden Bondye te ba yo. Se te fèt tou kote Jwif yo te konn rejwi, bay aksyon de gras pou sa Bondye te fè pou yo. Nan moman fèt sa a, Jwif yo ki t ap viv andeyò peyi a te vini nan fèt la. E youn nan bagay yo te konn fè, yo te konn fè tant avèk branch bwa pandan 7 oubyen 8 jou fèt la ta pral dire. Donk, pou yo te kapab patisipe nan fèt sa a tou pou di Bondye mèsi. Epi tou, ki te raple yo tou jan Bondye te pran swen yo, jan Bondye te viv nan dezè a, nan mitan yo, lè yo te soti ann Ejip. Fèt sa a te reprezante tou prezans Bondye pami pèp li a. Yo selebre fèt sa a abityèlman chak setyèm mwa nan kalandriye jwif la, oubyen nan kalandriye relijye jwif yo, lè rekòt la tèmine. Depi anviwon 6 mwa, Jezi te kite Jerizalèm epi li te vin egzèse ministè li nan Galile. Li te fè sa paske yo t ap chache mwayen pou yo te touye li. Donk, nan okazyon fèt Tabènak la, frè Jezi yo, pitit Mari ak Jozèf yo, ki se Jak, Joz, Jid, Simon, w ap jwenn li nan Mak chapit 6, vèsè 3, mande l pou l te ale nan fèt Jerizalèm nan, pou disip yo te kapab wè travay li ap fè yo. Yo te pale sou sa, se pa paske yo te kwè nan Jezi. Non, yo pa t kwè nan Jezi. Jan di nou, frè l yo pa t kwè nan li, nan Jan chapit 7 vèsè 5 lan. Yo te gen bèl pawòl, men se pou yo te moke Jezi. Paske yo pa t kwè nan epòk sa a, yo te nan enkredilite toujou. David anonse enkredilite sa a lè l di, Mwen tounen yon etranje pou pwòp frè m yo, yon moun andeyò pou pwòp pitit manman m yo. N ap jwenn sa nan Sòm 69, vèsè 8. Youn nan bagay Jezi te reponn yo, li te di, Lè pa l la poko rive. Li te pale konsa paske li te vle egzèse prekosyon devan fason lidè relijye Jerizalèm yo t ap chache mwayen pou yo te touye li. Lidè sa yo te vle touye l paske l te konn denonse move aksyon epi li te konn mande pèp la pou resevwa lavi toutbon an ke Bondye bay nan li menm ki se Sovè a. Lè l ap pale konsa, donk sa te fè Jwif yo, chèf relijye yo, move. Sa te fè yo fache, paske Jezi t ap pale ansanm avèk yo, donk, de vrè fason, vrè chemen, donk, ki bay lavi a. Konsa, li te kenbe plan li pou ale Jide nan sekrè, san yo pa t konnen, san frè l yo pa t okouran, pou yo pa t pibliye sa nan mitan foul moun yo. Pafwa, plan Bondye toujou diferan a plan lèzòm, a jan lèzòm panse. Donk, jodi a, youn nan kesyon n ap poze, ki kalite frè ou ye pou Sovè a? Youn nan bagay nou dwe veye pou n pa tonbe nan enkredilite, pou Jezi pa kache plan li genyen pou nou yo. Pou Jezi pa kache pwogram li vle fè ansanm avèk nou. Youn nan bagay, opinyon foul la te divize sou Jezi. Te gen 3 jou ki te pase, moun yo pa t wè Jezi nan fèt la. Foul moun yo t ap mande si li vini, èske l ap deklare nan mitan foul sa a, se Sovè a li ye, se Mesi a li ye. Se te nan mitan fèt la Jezi te pran direksyon Jerizalèm an sekrè. Responsab jwif yo te gentan ap chache l pou yo met men sou li, alòske mas pèp la te divize sou Jezi. Yon opinyon te kwè nan Jezi ke li te yon bon moun, men yon lòt opinyon te wè nan li yon moun k ap blofe moun. Nan vèsè 12 la. Dènye opinyon sa a fèt avèk entansyon pou jwenn lanmò Kris la. Se liv lalwa a ki te mande pou yo lapide ak kout wòch moun k ap egare lòt moun. E yo di pèsonn pa t pale fò yon fason pou chèf jwif yo pa t tande, paske jwif yo te vle touye Jezi. Donk, Jezi ta pral parèt nan mitan fèt la an sekrè. Donk, nan mitan semèn fèt la, Jezi te manifeste prezans li nan tanp lan ak yon gwo diskou. Jan l te souvan fè sa, pawòl konesans li yo te fè anpil moun sezi. Moun yo te kontan tande pawòl la. Poukisa? Paske yo pa t janm tande moun yo pale konsa. Ou konn yon bagay? Jezi pa t janm pase nan gwo lekòl teyoloji nan epòk la. E l pa t fòme menm kote avèk direktè lalwa nèg jwif yo. Donk, pawòl li t ap pale yo te fè moun yo sezi. Konsa, Jwif yo di, Ki jan nonm sa fè konnen tout bagay sa yo? Li pa janm al lekòl. Donk, ansèyman Jezi yo te toujou diferan ak ansèyman direktè lalwa yo. Bib la di nou ke Jezi te toujou ansenye tankou yon moun ki gen otorite. N ap jwenn sa nan Mak chapit premye vèsè 22. Li te pale avèk fòs, avèk konviksyon. Epi li te montre yo sa ki byen. Li te montre yo ansèyman an jan sa ye, swa espirityèlman, swa materyèl oubyen sosyal. E l te ansenye yo ansèyman ke moun yo dwe genyen sou li, ki se Sovè a. Nan vèsè 16 rive nan vèsè 18 la, pote yon gwo ansèyman ke Jwif yo ak moun nan tout epòk dwe chache apresye sou li kòm Sovè a. Nan pasaj sa a, Jezi ansenye moun yo plizyè bagay. Premye bagay li ansenye yo, li di yo mesay li a soti nan Bondye, se pa nan li menm. Dezyèm bagay, li di se Bondye Papa a ki voye li. E twazyèm bagay li pral ansenye yo, pou reyalize ke pawòl li a se verite, fòk nou deside fè volonte Bondye ak tout kè nou. Bi li, katriyèmman, bi li se te chache louwanj Bondye Papa a epi di sa ki verite jan l ye a. Konsa nou kapab di ansèyman li vrè, ansèyman li a bon. Poukisa? Paske ansèyman pa l la pa chache glorifye tèt li, men glorifye Bondye Papa ki voye l la. Donk, nan vèsè 19 la, Jezi deside denonse yo kòm moun ki pa obeyi lalwa Moyiz la, kòm moun k ap vante tèt yo, kòm moun k ap pouse yo menm devan, non pa pou glorifye Bondye. Youn nan egzanp dezobeyisans sa a, se lè yo ap chache mwayen pou yo touye li. Pawòl sa yo ta pral revòlte Jwif yo. Epi plis pwen pou di Jezi, genlè ou gen yon demon sou ou, ki moun k ap chache touye w la? Donk, pawòl sa yo, pa bliye, foul moun yo pa t konnen si yo t ap chache tiye Jezi. Gen bagay yo pa t konnen. Donk, yo te pouse, yo te kouri ap di, donk, genlè Jezi, monchè, ou gen yon pwoblèm. Ann note ke yo te konn di menm bagay la tou sou Jan Batis. Menm bagay la. Epi, pita, yo ta pral di sa sou Jezi ankò. Se konsa yo te konn tiye oubyen trete sèvitè Bondye yo jouk jounen jodi a. Bondye konnen sa. Se poutèt sa, jodi a, m ap di ou menm ki se sèvitè Bondye k ap pase pa de moman difisil, pran kouraj, paske Senyè a konnen jan de tretman sa yo. Donk, se pa jodi a, donk, sèvitè l yo ap jwenn tretman sa yo. Sa Jezi ta pral fè, li te denonse ipokrizi nan mitan Jwif yo. Ou ka konprann? Se te okazyon pou Jezi, nan vèsè 20 an rive nan vèsè 24 la, denonse yo kòm moun ki ipokrit. Li te pou repwoche yo paske yo te prèt pou sikonsi timoun yo nan jou repo a, alòske yo te an kòlè lè Jezi te geri yon moun ki te malad jou sa. Donk, sa montre nou ke yo te bay jou a oubyen timoun yo pou yo sikonsi yo nan lè sa a plis priyorite nan jou sa a ke yon moun ki malad, ke yon moun ki gen pwoblèm. Donk, Jezi te denonse ipokrizi nan mitan yo poutèt sa. Konsa, li te ansenye yo pou yo jije moun selon sa ki dwat, men pou yo pa jije moun selon aparans. Youn nan kesyon n ap poze jodi a, anndan legliz yo, kijan ou jije moun yo? Èske se sou sa yo posede ou jije yo? Kijan w wè moun ki bò kote w la? Èske se sezon selon jan lèzòm fè l oubyen selon Bondye? Reflechi sou sa epi pote yon koreksyon si nesesè nan lavi w. Nou menm ki se disip Jezi, k ap viv dapre prensip li, nou pa dwe janm bliye ke lemonn ap toujou rayi nou paske n ap denonse sa ki mal. Ann toujou viv ak desizyon pou nou fè sa Bondye vle nou fè. Ann toujou viv pou nou fè sa Bondye vle, sa ki nan volonte li, sa ki fè l plezi. Ann pa jije sou laparans, men selon sa ki dwat selon volonte Bondye. Se sa Bondye vle. E se konsa Bondye vle pou nou viv. E kite m di w, Bondye ap ede nou. Bondye p ap kite nou. E Bondye p ap abandone nou, paske n ap viv byen, n ap fè sa ki dwat, n ap mache selon volonte li. M ap di w, frè m, zanmi m, pa fè sa w wè lòm ap fè, men fè sa w konnen Bondye vle. Fè sa w konnen ki fè Bondye plezi. E kite m di w, ou p ap regrèt e ou p ap pèdi sa, e Senyè a p ap kite w, li p ap abandone w nan wout la. Mwen ankouraje w, fè sa ou konnen k ap fè Bondye plezi. Bondye beni w. Yon jou konsa n ap wè pou yon lòt ti ribrik. Si sa te fè w plezi, si w santi w beni, si w santi, alelouya, le Senyè Jezi, li touche kè w, ou kapab kite sa pou nou nan yon kòmantè e ou kapab beni yon lòt moun tou k ap tande w nan moman sa a ansanm avèk ou. Bondye beni w, a la pwochèn, ke Senyè m nan beni w, ke Senyè m nan kache w, ke Senyè m nan kouvri w anba gras li. Bondye m nan beni w abondamman. Nou va wè yon lòt jou ankò pou menm ti ribrik sa a. Rete lakay Senyè a, rete ak Bondye pa bliye, Jezi di, m ap avèk ou toulèjou jiskaske sa kaba. A la pwochèn.